N ap kòmanse pa lapriyè. Ka lapriyè se yon nesesite. Bonjou tout moun. Devosyon maten sa. Li ekstrèmeman enpòtan. Si toutfwa w ap tande m ou ta tande yon ti bwi, jis fè m yon siy, ekri yon mesaj, m ap jere sa. Papa Bondye, nou remèsye ou pou mèkredi maten an. Mèkredi maten sa, Pè, nou remèsye ou pou lavi, pou souf, pou fòs ou, Pè. Mèkredi maten sa, nou remèsye ou pou opòtinite. Nou remèsye ou pou direksyon w ap ba nou, Pè. Pè, jodi a, nou mande ou pou pale ak kè nou. Nou bezwen sa anpil. Ouvri lespri nou pou n konprann, pou fason ou fòme nou. Menm nan moman ki pa fè sans yo, pou n konprann, Pè. Pè, maten sa, n ap mande w chak moun k ap tande la, ki fè pati de devosyon. E menm ki p ap tande kèlkepa, ki lopital, ki dèyè yon volan, ki ap kondwi, ki nan travay, maten an, ki leve bonè pou y ap okipe pitit yo, fanmi yo. Fè pawòl sa yo antre fon, chanje nou, epi leve nou. Beni devosyon sa, Pè. Beni moun ki ap koute yo, epi beni jounen nou. Nan non Jezi. Amèn. Nou ap viv nan yon epòk kote tout moun vle konprann tout bagay. Poukisa lavi difisil konsa? Poukisa bagay yo pran tan? Poukisa gen reta? Poukisa gen chanjman? Poukisa gen presyon, gen solitid? Poukisa gen batay emosyonèl? Poukisa gen obstak sou obstak? Pè. Gen yon verite ke moun pa